Bonjou timoun ELPAV, Bondye beni ou maten an. Mwen swete prezans li ap ranpli ou avèk lajwa, lapè e lamou. Paske Bondye sitèlman renmen ou, li deja vini sou latè nan kò Jezi Kris. Li te dakò mouri sou lakwa pou nou, pou nou menm nou kapab resevwa yon nouvo lavi, yon lavi ki pap janm fini. Nou rejwi nan verite sa a. N ap kontinye nan sèt abitid nou pou lekòl Pierre Angulaire de la Vérité. Nou deja pase sou viv pwoaktif. E semèn pase, nou t ap pale de kòmanse ak lafen nan tèt nou. E avan nou avanse nan twazyèm nan, jodi a n ap kontinye nan kòmanse ak lafen nan tèt nou, paske dènye fwa m pa t ba ou meditasyon. M te vle pase sou meditasyon sa yo, sou sijè kòmanse ak lafen nan tèt nou. Nou te pale de vèsè Eklezyas, chapit 7, vèsè 8, e li di nou, lè yon bagay ap fini, li pi bon pase lè l ap kòmanse. Pito ou pran pasyans pase pou ou kite lògèy ap pouse ou. Si w ap sonje anglè a, nou ka di abitid la nan anglè, we begin with the end in mind. Avè m, we begin with the end in mind. One more time, yon fwa ankò, we begin with the end in mind. Trè byen, bravo tout moun. Epi vèsè a, nan kreyòl, li di, pati n ap pran nan kreyòl, ki di, pito ou pran pasyans, pase ou kite lògèy ap pouse ou. Ok, pasyans, li se yon prensip wayòm Bondye, epi lògèy se yon prensip ki wayòm? Wayòm Satan. Lògèy se yon prensip wayòm Satan. Nou pa vle sa antre nan lavi nou menm. Ok, vèsè a di, pasyans, pito ou pran pasyans, pase pou ou kite lògèy ap pouse ou. E nan anglè, so it's better to be patient than proud. So it's better to be patient than proud. Tout moun avè m, so it's better to be patient than proud. Amen. Verite Bondye a antre anndan kè nou. Senyè Jezi, ede nou viv an pasyans e kite nou pou nou pa antre nan lògèy. Ok, meditasyon yo, n ap reflechi sou bagay sa yo. Mwen konn fè objektif pou lavi mwen. Sa se yon bagay pratik. Nou fè objektif nan lavi nou, epi nou travay pou nou reyalize yo. Sa se yon jan nou kapab kòmanse ak lafen nan tèt nou. Tankou si ou vle devni yon pwofesè, si ou vle devni yon doktè, oubyen yon avoka, petèt yon prezidan. Si ou gen rèv nan tèt ou depi kòmansman, ou pral fè travay ou pi rèd nan lekòl, ou pral fè tout bagay avèk anpil fòs paske ou gen vizyon sa depi kòmansman. Ok, mwen konn fè objektif pou lavi mwen. Tout moun deklare sa. Mwen konn fè objektif pou lavi mwen. Dezyèm, mwen fè sa ki gen valè e ki pote devlopman pou kominote m. Mwen fè sa ki gen valè e ki pote devlopman pou kominote m. Sa vle di aksyon ou, travay ou ap fè li enpòtan pou kominote a. Se pa sèlman pou tèt pa ou, men tout sa ou fè nan lavi ou sipoze pou kominote a. Ankò avè m, mwen fè sa ki gen valè e ki pote devlopman pou kominote m. Twazyèm, mwen se yon manm enpòtan nan lekòl mwen. Tout moun ansanm, mwen se yon manm enpòtan nan lekòl mwen. Yon fwa ankò, mwen se yon manm enpòtan nan lekòl mwen. Si ou menm ou pa la, nou pèdi yon bagay nan kò lekòl la. Nou bezwen chak moun jwe wòl yo. Katriyèm e dènye meditasyon an, mwen kwè pasyans se pouvwa mwen e lògèy ka detwi m. Ankò, mwen kwè pasyans se pouvwa mwen, e lògèy ka detwi m. Sa soti nan vèsè biblik la, si ou sonje l. Yon fwa ankò, mwen kwè pasyans se pouvwa m, e lògèy ka detwi m. Bondye beni ou avèk tout verite sa yo maten an. M espere Sentespri ap ranfòse ou avèk tout sa li ye. O non de Jezi. Bondye beni ou.